Wi, alo madanm, kijan w ye? Sa k regle la menm? Aha, moun pa tande moun ditou non, w konnen. Ah, tout moun byen wi madanm, tout moun anfòm. E bò kote pa w? Timoun yo byen? Ok, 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 se byen sa. Bon, madanm o, sista kite priyè pran kantik. Pitit nan yon zen m tonbe la wi. Ya, bagay la ou wè m te mete nan plan lakay ou a pitit. Se bagay sa k ap touye m. Ah, m cho, m cho, m di, ou konnen ti baz mwen ye, m di sèl ou menm ki ka sove m la. M pa gen lajan non madanm. M pa gen lajan. Wi pitit, ah ou konnen avèk bagay covid 19 sa pitit, m pa t panse kòmsi mesye a t ap bezwen bagay la, m sezi wi, e avan yè li di m konsa la, li pral nan antèman la, e soulye a l ap mete wi, m sezi pitit, sove m non. M pa ka di l soulye a pa la, ou pa konprann sa m di w, li di m men kijan l pral abiye, men kijan l pral abiye bagay sa yo, l ap mete soulye l la tèt chaje. Ah pitit, stupid moun sa yo stupid. Moun nan yon moun ki mouri, yon maladi k ap pase. Lage moun nan menm kote avèk tout rès moun nan yo, no, fò yo te al nan fè antèman, nan fè chèlbè, kounye a yo lage m nan zen, yo lage m nan cho. Tanpri sèvant, fè sa pou mwen tande madanm. Fè sa pou mwen, si ou pa delivre m pitit. Ok, mèsi anpil sè m, mèsi, mèsi. Fè sa pou mwen sè m nan. Ou p ap pèdi sa, m ap remèt ou sa pitit, m ap gentan remèt ou. Mèsi anpil. Ah wi, oh wi. Mèsi, mèsi. M kwè nan ou, m kwè nan ou. Mèsi, m kwè nan ou. M kwè nan ou, madanm. Mèsi anpil. Ebyen, ok, m ap vin chache, m ap vin lakay ou. M kwè nan ou. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi.